Hein, se sètase. Gade, ban m di w, pi gwo kriz ki sot pase nan peyi w, gon polis ki, ou te fè alizyon avèk polis la talè a. Ki, ou konprann, pèsòn moun pa konn kisa k ap pase andedan lapolis la. D'où, jodi a, gen moun ki di ke si m rantre sou bagay 509 la, gen moun ki panse ke jodi a la 509 se yon mouvman ki kapab pote mouvman politik. Mwen, m panse ke m pale pa antan ke moun ki nan platfòm polisye yo, m ap pale antan ke yon jenn gason, eskize, ki nan pwomosyon sa a, ki nan jenerasyon sa a, ke m ap di nèg polisye yo, fò yo trè vijilan. Nou pap kite klas politik sa itilize nou. Deklarasyon ki di ke, ki sot lapolis la, ki di ke mesye yo pa rekonèt sendika ki yon wòl. Bon, m tande deklarasyon sa a aprè soti 509 la, ke mwen menm Mathilnès, antanke sitwayen, m kritike fason nèg yo soti a. M panse ke se pa posib. Nèg yo gen yon sendika, m kwè ke revandikasyon yo dwe pase apati de sendika. Ok, men toujours est-il ke nou nan yon faz d'apprentissage, kote ke se pa de kilti nou, pa de kilti Polis Nasyonal Dayiti, pou yo genyen yon sendika, pou yo konnen de sa, yo nan aprantisaj. E m panse se yon ensidan ki regretab, men ki pase, m kwè ke nèg yo pral korije, e pwochèn revandikasyon yo dwe pase pa sendika. Men, iresponsabilite, se sa, nou pa gen moun qu'il faut à la place qu'il faut. Lè w ap tande yon pòtpawòl lapolis ki di l pa rekonèt sendika, mwen menm antanke Mathilnès, antanke yon sitwayen, mwen mande avèk CSPN nan pou yo sanksyone misye. Paske misye ale odesi de CSPN nan. Gon arete kote ke minis jistis ak premye minis lan siyen, ok, yo rekonèt yon CSPN, e minis jistis la ak premye minis lan se chèf, pa menm chèf otomatik misye, sa vle di misye jis vin anba nèt. E genyen ministè afè sosyal ki ba sendika a yon sètifika pou oze antanke yon CP ou pa anyen ke yon pòtpawòl lapolis pou oze di nou pa rekonèt sendika. Mwen panse ke se yon ensibòdinasyon e misye pa yon bon egzanp pou polisye ki gen nan lapolis la. Si nèg yo ap fè lapolis serye, misye oblije tonbe dan lè ran. Sa m di a la tout polisye konnen l. Misye oblije tonbe dan lè ran. Paske misye pa kapab rive jiska nivo pou l ap pote, pou l ap dezobeyi avèk lòd chèf CSPN nan ki se premye minis la. Waw! Now, nou konnen ke gen mouvman ke, anfèt, gouvènman an fè atravè lapolis nan Vilaj de Dye. Kijan w wè atak la? Paske yo di ke, m kwè ke enstans entènasyonal yo, dwa imen, lokal e entènasyonal pwoteste kont aksyon gouvènman an nan direksyon Vilaj de Dye. Kijan w wè l? Bon, pou m demare avèk kesyon sa a, mwen m panse ke nou pa bezwen teni kont de kesyon dwa imen entènasyonal. Ok? Paske moun sa yo gen twòp limit. Mwen m panse jodi a moun sa yo rive nan yon faz yo fayi a misyon yo sou planèt tè la. Ok? Anpil òganizasyon sa yo se de òganizasyon o sèvis de peyi oksidantal yo. Se tchoul yo ye. Lè yon peyi ap regle yon bagay lakay li, ke yo fèmen bouch yo. Paske gen anpil bagay k ap fèt nan yon seri de peyi. M pa t janm tande dwa imen t ap pale nan kesyon bay jile jòn nan tou. Ok? D'où dwa imen entènasyonal. M pa t janm tande ki deklarasyon ke yo te fè, okenn atik ki te soti pou yo te di lapolis k ap kraze moun nan jile jòn yo pa t dwe fè sa. Paske se Lafrans. Ok? Men tou, mwen kwè leta peyi nou tou, gen de mezi ki pran, yo dwe teni kont de kontèks ke y ap pran yo tou. Jodi a, tout moun konsyan ke Vilaj de Dye se yon zòn ki rann kapital la envivab. M panse ke li pa posib. Men tou, poukisa jodi a, fokis la, se sou Vilaj de Dye li ye? Èske gen yon rezon pou sa? M panse ke tout moun ki entèlijan nan peyi a wè rezon an. Jodi a, fò yo ta poze tèt yo kesyon, poukisa gouvènman fokis sou Vilaj de Dye, pandan yo pa bay okenn enfòmasyon de Anèl Joseph ki se chèf gang sa a ke yo menm yo arete? Èske se paske selon rapò Conatel yo, genyen de enfòmasyon trè klè, gen de senatè ki te an kontak avèk chèf gang sa a, e atravè de konferans kòl tou de senatè sa a, ke yo revele ke menm le président de la République a eu des conversations pa konferans kòl avèk chèf gang Anèl Joseph. Ki jodi a ki pa enkyete nou. E, kòman yo di sa la? Se chanje, m pa konnen men se menm moun yo. Kòman isi Ozetazini, menm si yon gwo chèf gang ta egziste nan vil Manhattan ki osi enpòtan, li gen kontwòl li, pou vis prezidan Pence ta di li toujou pale avè l. Hein? Donk, ou pale premye minis Jouthe la, k ap pale ak. Lè premye minis Jouthe ap di yon moun konsa, premyèman, 1, premye minis Jouthe, li gen yon sèvis ransèyman, paske li fè pati CSPN, li gen kòb pou sa. Se nòmal pou l konnen sa k ap pase nan gang nan, men se pa ditou posib pou li menm k ap pale avè yo. Ok? Men di yo rele l wi la. Non, tande, tande, men se nòmal. M pral di w ki danje ki gen nan sa. Lè yon enspektè ki responsab komisarya Pòtay Leyogàn, ke Vilaj de Dye se jiridiksyon l, ke Izo, ki se chèf gang nan, li gen lapawòl avèk premye minis lan, w ap di m ki respè li pral genyen pou enspektè ki anfas li a. W ap di m ki respè l pral genyen? Li p ap gen okenn respè paske l gen kontak avèk gwo chèf la. Oke, sa vle di tout sa yo se yon seri de mezi, kòmsi m ta di w, bidon ke yo ye. Dezyèmman. Donk w ap pale mezi bidon, asavwa. Ou pral anvayi Vilaj de Dye. Oke. Dezyèmman, m se yon polisye. Le jou menm ke nèg yo te di konsa ke Vilaj de Dye yo ba moun yo 72 èdtan pou yo kite vilaj la. Men abitan vilaj la te do leve, yo wè sou lamè a, anfas vilaj la sou lamè, yo wè BLTS avèk Marin Ayisyèn bloke sòti nèg yo sou lamè a. Yo dwe te wè devan, lè w ap desann bò EDH la, nan, kòman li rele a, Richard Héron desann, yo te dwe wè genyen yon kòdwon polisye ki rantre sou pon sa a, ou konprann, pou bare nèg yo. E anvan pon komisarya Matisan lè w sot Pòtay Leyogàn, gen yon lòt pon toujou ki rantre, yo te dwe wè de polisye, de CIMO, IDMO ki rantre. Pandansetan ke bri, SWAT, te pran dispozisyon nan pa pòt vilaj la pou rantre. Lè sa yo mande moun yo kite vilaj la. Sa se estrateji pou ansèkle yon zòn. Kounye a la, kòman moun yo ap kite zòn nan? Tout inosan t ap kite zòn nan, men bandi t ap kite zòn nan tou. Paske yo pa konn tout bandi yo. Pa okipe w, pa okipe pèsòn moun k ap pale anpil. Polis nasyonal, si yo ba yo kounye a, yo pa gen yon polis ki Pòtay Leyogàn l ap chèche Izo, li pa konn Izo. Li pa konn kiyès ki Izo a. Mwen menm, m t ap travay Pòtay Leyogàn, yo t ap chèche Anèl, m pa t janm konn Anèl. E lè n arete Anèl, mwen e Anèl. Ok, pandan se tan m te toujou travay Pòtay Leyogàn. Petèt se yon nèg ki te konn ap ban m lanmen. Ok? Sa vle di sèvis ransèyman lapolis la se yon sèvis ki ekstrèmman fèb, kazi inegzistan, d'où ou pa ka mande pou l efikas. Donk, an dotre tèm, sa vle di ke mouvman pou al fèmen Vilaj de Dye a se te yon mouvman radòt. Bon, lòt kesyon ankò, poukisa se Vilaj de Dye? Yo poze kesyon. Anèl arete, yo pa janm bay rezon sou Anèl. Mwen menm Matulin, antanke pwennvi pa m, pwennvi pa m, se pa sèl gang Vilaj de Dye ki ap bay pwoblèm nan awondisman oubyen nan zòn metwopolitèn nan. Enterè gouvènman gen ki fè l fokis sou Vilaj de Dye, se paske yo bezwen disparèt gang sa a. Paske dè ke gang sa a la, li egziste, l ap poze dè zaksyon, y ap toujou fè chonje Anèl. E lè y ap fè chonje Anèl, popilasyon p ap janm poze tèt, p ap janm pa poze tèt li kesyon, kot Anèl, kot Anèl, kot Anèl, kot Anèl. Gang sa a fè ke Anèl egziste menm kan l deyò. E dosye Anèl la se yon dosye nèg yo bezwen ki pou fini. Anèl arete lontan, Anèl pa janm rive. Men èske elimine gang Vilaj de Dye, nan ki sans ou panse li pral pote yon souf nan afè ensekirite nan Pòtoprens? Non, nèg yo pa gen rezon pou yo, nèg yo pa gen rezon pou yo mete yon souf nan ensekirite ki genyen nan Pòtoprens. Yo pa gen rezon pou sa? Non, yo pa gen rezon, sinon se yo k ap finanse gang yo. Sa vle di, prèske tout gang nan kapital Pòtoprens, yo gen lyezon avèk dè zòm politik, yo gen lyezon avèk dè zòm dafè. Men sè dènye jou, men sè dènye jou, men sè dènye jou, se dè zòm politik. Paske lè w gen yon premye minis k ap pale ak yon gang, lè w gen pa egzanp, e gen de moun k ap konstate sa ki ap fèt, malerezman, se yon kòlèg Babekyou, se yon ansyen kòlèg de lapolis, men sa k sèten, yo di ke y ap chèche Babekyou. Men si yo di y ap chèche Babekyou, epi w gade w wè kisa w, yon bon maten, kisa w gade w wè, ou wè ke se Babekyou ki ap separe manje avèk lapolis. Ak polisye ankò. Èske w konprann? E tout sa poze yon pwoblèm. Tout sa poze yon pwoblèm. E Gran Ravin gen gang tou. E anlè Matisan, Tibwa, gen gang tou. Mwen m panse ke tout moun sa yo, ke l te jenn gason Matisan, Gran Ravin, Site Solèy, Bèlè, jodi an, oubyen Lasavann Okay kote m soti, ki twouve w lan gang jodi a, mwen kwè ke se de viktim nèg yo ye. Men èske elimine gang nan peyi a, li posib? Ekstrèmeman, li trè posib. E li posib. Li posib. E m ap di sa, m ap mande a popilasyon pou yo pa doute yon sèl fwa ke lapolis enkapab pou l ba peyi a sekirite, sitou Pòtoprens. Lapolis kapab. Lapolis kapab e lapolis gen mwayen pou l dote peyi a, pou l bay sekirite nan peyi a. Donk sa k manke se sèlman lòd la. Non, men se pandan monchè CSPN ap pale ak gang yo tout lajounen. Chèf CSPN la li menm ki responsab lapolis la, kanmenm. Wi, anpil moun di ke gang yo gen plis zam pase lapolis yo. Èske yo janm wè zam lapolis yo? Èske yo janm, moun k ap di sa yo, yo vle lapolis la lage yo, lage zam pa yo a menm jan avèk bandi yo ap fè sou tout televizyon? Ban m di w bagay. M wè nèg Matisan yo, e pa nèg Matisan, nèg Gran Ravin yo, ki yo menm y ap fè gwo cho, M14, lòbèy, men lapolis gen M14. Lapolis gen gwo zam ladann tou. Men lapolis pral nan. Non, se paske pa janm gon volonte politik pou retire gang nan peyi a. Lè gang yo soti nan peyi a, lè opozisyon pral fè manifestasyon, Kòman pouvwa pral entimide moun Lasalin, moun Matisan, moun Katye Popilè pou yo pa al nan manifestasyon? Ou konprann? Il faut que gang yo egziste. Lòske moun nan katye popilè, lè moun Lasalin ki toujou nan kras, Enfayèt, il faut m ta swete yon lè Ayiti Premye Klas al fè omwen yon toune nan Lasalin pou wè kòman moun Lasalin ap viv. Mwen e pa moun k ap di m, mwen travay Lasalin, mwen wè kijan moun Lasalin ap viv. Oke? 2 minit lapui, moun Lasalin pa gen kote pou yo dòmi. D'où yo konnen moun sa yo egziste, lò pou yo al mete bal sou yo, yo fin itilize gang yo, y al mete bal sou yo. Oubyen lòske yo pral fè eleksyon, oubyen lè opozisyon ap fè manifestasyon. Se lè sa yo konn moun Lasalin sa yo egziste. An gwo, èske ou panse chanjman posib nan peyi a? Bon, si chanjman pa ta posib nan peyi a, m t ap mande jenerasyon pa m lan pou n, pèsonèlman, pou n fè yon swisid. Nou swiside pwòp tèt pa nou. Pou chanjman pa ta posib. Chanjman li posib, e si m ap pale la, se paske m kwè chanjman li posib. Nan konbyen tan? Nan konbyen tan, mwen kwè ke nan sitiyasyon peyi Dayiti la, se yon peyi ki pou refèt, e nivo gangsterizasyon ki gen nan peyi an, se pa yon bagay ki ap fasil, kòmsi n ta di w pou just li fè yon bagay konsa. M panse ke pa rapò avèk anpil peyi nan mond lan, tankou Afrik di Sid, ki fè yon mouvman, oke, ki vin devini yon lekòl, malgre Mandela nan prizon, aprè 27 an li soti, ANC bay Afrik di Sid ke yo bay la, mwen kwè jodi an, il faut ke gen de jèn gason, de jèn fanm ki rantre nan yon batay konsa, ki pran de zenfo, ki pran de fòmasyon enteryè e eksteryè, e pou yo ale efase sa ki gen la. E mwen kwè ke gen, fòk gen de plan ki ap fèt, m pa konn kiyès k ap vin avè l, m pa konnen si l, e pa egzekite sèlman l rete pou l egzekite, men sa k sèten, jenerasyon sa, nou genyen yon posibilite ki devan nou ke jenerasyon Jean-Jacques Dessalines nan te genyen. Oke? E jenerasyon Jean-Jacques Dessalines nan te genyen l, e nou kwè ke nou p ap pase inapèsi ladan l. Sa se klè. Donk gen travay k ap fèt. Nou kwè nou p ap pase inapèsi nan posibilite 1804 Jean-Jacques Dessalines te genyen an. Nou menm, nou kwè jenerasyon sa a, menm posibilite a ofri nou tou, nou p ap rate l. Bon, n ape di, anfèt, Maltines mèsi pou tan li, n ape swete ke l ka vini ankò pi devan, paske misye gen anpil bagay nan djakout li pou di, paske jenès la di l fatige, e se yo ki solisyon an, e sa? Wi, se nou solisyon an. Dakò. Mèsi, Fayette. Francis.